Yup. Hello guys, how you guys doing? Like all of them in the same box. Yeah, so we can know what's in what. Yeah. Like, sa ou vini pa mwen konn sa k ladan. Okay, So maybe Okay, now Kotex, diapers. You know what? Hi guys, we're here at La Fourchette. Collecting all donations. I don't know if you guys can see me. I'm sweating. I'm here with my team. My staff is here. We're collecting stuff to send to Haiti. Hello. Hi, Gael. How you doing? Good. Oh, e pa gen tout bagay. Yeah. So we ready for Haiti. Yep. It's Miley. Hi, Miley. Hi. Hi, Gael. I thought you were gonna come even work. No, I'm here because you know I gotta support. That's right. Oh, you are here to work or you you I'm here to work. You wanna hold the live for me, Lucho, please? Sure. Okay, so, okay. Betty said that we're gonna put everything together. So, like, tout bagay yo ansanm. So we are here at La Fourchette at 8267 North Miami Avenue collecting donations. I want to say hi to everybody. If you are unable to bring your donation here, you can always send me a badge and it will go towards the donation. So si ou pa kapab vini pou pote yon donasyon, pou pote yon bagay pou nou, ou kapab toujou achte yon badge anba live lan, epi m ap bay li kòm donasyon. Nenpòt badge ke m resevwa jodi a la, m ap bay tout nan donasyon. M ap di tout moun. What happened? They can't hear me. Oh. Sorry. I want to thank everybody. Tout moun ki deja bay donasyon pa yo, m ap di nou mèsi, yon gran mèsi, nou resevwa anpil bagay la deja. N ap di yon gran mèsi e vrèman, nou pote sa ki nesesè. Nou jwenn anpil alkòl, nou jwenn tant, nou jwenn pwela, nou jwenn kit, moun ki prepare kit deja, yo deja prepaid fè kit yo, nou jwenn alcohol pads, nou jwenn rad, nou jwenn kotex, nou jwenn anpil bagay, menm savon nou jwenn. Menm savon nou jwenn. Alò, tout moun ki an Ayiti, si ou afekte, n ap fè yon travay la ki sipè pou ou. N ap remèsye Ismaily ki la avè nou, k ap ba nou sipò pa l tou. N ap di w yon gran mèsi. Si w nan yon zòn ki afekte, toujou lage yon kòmantè anba pòs mwen yo pou nou ka pase bò kote w. Nou konnen mari m deja anba an Ayiti. Yè nou pase Aken, nou pase Lazil, jodi a la nou te nan vil Okay lan. Men m panse gen anpil lòt kote n ap pase toujou. Nou deja delivre prè de 500 kit, nou rete yon 200 kit yo n ap pase jodi an pou nou fin bay yo. N ap di tout moun mèsi, mèsi, mèsi. Oh, m pa konn kòman pou m di nou mèsi ankò. Si w ta renmen bay sipò pa w, ou ka toujou pase sou Zelle nou, Cash App nou 305 879 91 59, paske n ap toujou bezwen sipò pa w. Nou gen anpil bagay la pou n pake, pou n al pote nan bato, pou n voye an Ayiti, pou nou fè shipping. So pa bliye, nou pral pran yon kontenè, nou pa konn konbyen pye, nou pa konn konbyen sa pral koute nou. So ki vle di n ap toujou bezwen sipò pa w pou vini met men nan sa n ap fè a. E nou trè motive, nou gen anpil detèminasyon pou sa ke nou ap fè a la kounye an. N ap di tout moun ki afekte yo ankò yon fwa, n ap vini, pran pasyans, e m konnen gen anpil lòt frè m a sè m k ap fè menm travay la tou. Kontinye ede yo, si w jwenn yon frè m oubyen yon sè m k ap fè travay la nan Fort Lauderdale, pase depoze afè pa w, paske nou tout prale ansanm, nou tout ap met tèt ansanm pou nou kapab fè yon diferans. E se peyi pa nou li ye, nou pa gen lechwa ke mete men ladan l. Se nou, nou menm nou se Ayisyen. Sa vle di, si nou pa sipòte, nou pa kanpe la pou nou bay sipò nou, then kiyès k ap fè l pou nou? 18 badges. Wrap it up. 18 badges so far, so thank you. Mèsi a tout 18 badge ke nou achte yo. Mèsi. Fòk mwen ale. Thank you. Mwa, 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 mwa. M pa konn si n ap fè yon ti pale a Ismaily. Ismaily, w ap pale? Let me get the, let me get you and Gael working together. Yes. Smiley. We good? Hold on, let her close the live for me. Okay. The more. Okay. Live. Oh, is that IG? Yes. Okay. Look. What's up, guys? Hello, guys. So we are here at La Fourchette. We are trying to get all the supplies for you guys to Haiti. So what I'm asking you guys to do, donate some badges. Just klike la, we have some badges for $4.99. I'm encouraging everyone to donate as much as you can. So, m konnen anpil nan nou, ou ka pa gen kòb, m pa di w gen kòb, m pa di w al fè eksè, men si, konbyen moun ki gen nan live lan la? 1077. Ok, nou gen 1077 moun nan live la. So, si 1000 moun nan live lan donate, m pa menm di 77 moun nan, m kite l kòm on degi, but si 1000 moun donate $4.99, n ap fè on bon ti kòb jodi an. So, just donate some badges. We will really appreciate it. As you can see, all these things are gonna go to Haiti and we need more supplies. It's not gonna be a one-time thing like we said before. It's gonna get worse because those people, moun sa yo poko konnen kote yo gad. Jan w wè a la, we have feminine products, we have food, we have non-perishable food. Nou gen savon la, nou gen rad, nou gen tout bagay la pou moun sa yo. Nou gen paper towel, nou gen bwòs dan, nou gen... Yeah. So moun ki te order sou Amazon yo, nou resevwa bagay ou yo. Kontinye fè order yo sou Amazon, mete adrès La Fourchette. We need a lot of tents. Okay, guys, if you guys don't wanna donate money, but at least order some tents and send to us right there at La Fourchette. As you guys can see, we've been working very hard all day for you guys. And I would really appreciate it if you guys could donate to us whatever you can. I'm not forcing you to do what you cannot do, but at least whatever you can, I'm urging you guys to donate. Gen lè m pral live sou Facebook, wi. So, si ke ou pa ka donate, hein? 35 badges. 35 badges. Okay, guys, 35 badges. We are getting there. We are getting there. So, guys, keep on donating. Like I'm saying, I know I'm not saying you have it, but from the bottom of my heart, I appreciate you guys. Thank you so much for fighting with us, because it's not about us right now. It's about those people in Haiti. We are doing that for them. We are working hard for them. Look at Flo. Flo nan solèy, Gaël nan solèy. Nan solèy. Ou nan solèy. Ou pa nan solèy. Ou pa nan solèy. Yeah, we are supporting Haiti. As you can see, this is the sign right there. Ou ka montre yo. Support for Haiti. It's right there. Support for Haiti. So please, si ou pa ka donate, si ou pa ka donate, m ankouraje w, vini la, vin mete lamen, ou ka vin ede nou pack, since you can't donate. Ou ka vin nan La Fourchette la, ede nou pack. We need boxes, we need big boxes. Si w ka fè nou jwenn doum tou, nou bezwen doum pou nou ka mete bagay yo, pou nou voye ale. Paske nou gen plis bagay la, nou gen plis bagay k ap vini. We have a lot of stuff that's coming. And gen kote moun yo drop lòt bagay pou nou al pick up nan truck. So, tanpri, guys, m pa rele nou timoun, m pa renmen lè m rele nou timoun, but please, guys, please, guys, do whatever you can. I will really appreciate it. I love you guys so much. Thank you so much for all you do. Tout sa w fè yo, yo enpòtan, nou wè w. It's not about us. Like I said, mwen avèk Florence, Marlon, Gaël, avèk Joyce, avèk Betty, avèk Loudes, pa t ap ka fè sa. Team Florence L. Luce, Donation yo, se pa, e tout moun ki mete tèt ansanm, ke w renmen nou, ke ou pa renmen nou, nan moman sa la, se yon tèt ansanm li ye pou mete tèt ansanm to do this. We're doing this for Haiti. We're not doing that for ourselves. Like I said, m pa bezwen okenn moun di m mèsi, m pa bezwen glory, 'cause se devwa m kòm yon citizen pou m ede moun nan peyi m. Se sa m ap fè. Mwen pa bezwen moun di m thank you. I don't need the thanks, guys. I don't need the glory. All I need, I just need the stuff to get to Haiti so that they can go to the person that deserve them, to the one that need it the most. Please, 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 do your best. If you can't, yon sachè dlo bon, yon bagay dlo, 24 dlo ladan bon. Yon sachè spaghetti bon. Nenpòt sa w voye a bon. As long as the item can stay for a while, it's non-perishable, it's good. Bring it on. Bring it on. As you can see, ou ka montre yo medam yo k ap travay. Montre yo medam yo k ap travay. Okay, open this, open this. Let me see, what is it? Oh, that shit is heavy. Open it, open it. Okay, so, I think Facebook will be very good. I need the Smiley. The following on Instagram came in. You want that? You want that? I find inosan. I got 900 people, man. Luigi. 900. So we definitely need the boxes. Sa se moun ki fè order nan Amazon, yo voye yo delivre la. We need few boxes. God, the sound is killing me right now. Jis yon ti bak Luigi. Yeah, fòk gon moun ki di bye bye tou, wi. So I can. What is this, Gael? Maybe tents. Yeah. Yeah, we don't have tents. That's it. So we got some tents for him. Gael. Yeah. If that tent here, can I do Joyce is crazy. So should I? Smiley. Oh, this is white. Oh, that's baby wipes. That's okay. it. These are Smiley. panties that can go with the tents. Okay, so. Yeah, kanpe la, la. Ou poko di moun yo bye bye, non, sa kanpe la. Oh, fò m di yo bye bye. Like, Yeah, kanpe la, right now I'm on Facebook. Tout di yo swiv ou on Facebook, I don't know. Yeah, let me see. Girlfriend, girlfriend. All right, so I'm gonna try to go live on Facebook. Probably we're gonna get more attention, more people to share this live. So, guys, like I said, order the stuff in Amazon. If you have Amazon Prime, it will get here the next day. Si w gen Amazon Prime, l ap rive la nan demen si Dye veut. Like I said, tout sa yo se manje, sa yo se dlo, bagay sa yo se bagay n ap eseye pou nou wè kòman nou ka pote, pou nou ka mete yo nan boxes. Okay? Like moving boxes and giving each other like a little thing that you guys can do. Okay, guys, let's move this box right here. The one. All right, bye guys. So this is Facebook. Nou gen control.